Kilès ou ye? Bonswa. Salut. Ou ka ban m yon 5 minit, silvouplè? Kisa ap deranje w? M prese wi, men m pap tèlman long. Pa gen pwoblèm. E Fadja, gon bèl ti non wi. Men, se bò isi w abite? Wi, papa. M ta pral mande si w pa gen mennaj, men yon bèl timoun tankou w, w ap gen mennaj kanmenm. Non, m pa gen, epoutan. E vre? Epi kò w pa manti non. Non, poukisa? M jis di sa konsa. Ah non. Ok. E ou menm, ou pa gen madanm, pitit, tout sa? Bon, kote yon moun konsa m ap chèche, yon moun ki ka vin madanm mwen, yon moun ki pou pitit la m gen pitit. So, men m gen yon moun lakay la kòmsi ki jis, kòmsi yon moun ki nan mwa, ki nan mizè, m jis ap ede kòmsi pou l okipe pitit la mwen, m ba l yon ti bwa, yon ti bagay chak lè, chak lè m touche m ba l yon ti bagay, ou konprann? A di, m mèt di se kòmsi yon nounou m genyen k ap okipe pitit mwen, ou konprann? A di se sa m genyen. So. Bon, met nimewo a. So, Pa gen pwoblèm. M kontan rekonèt ou. Alo, kòman w ye? M gentan lakay mwen. Ou konnen? Ya, mwen ka viv pou kò m. Okontrè. M panse lòt ane, m ta renmen w nan kay la avè m wi. Paske m t ap gentan jwenn ti manje m la prepare tout bagay. M te kontan rankontre w. Kòman, Fandja? Ok, Fandja. Antouka, nou gen anpil bèl bagay nou pral fè. Konprann? E, m ap rele w talè. Epa w wè m kontan. Ah, cheri. Ou fin la cheri, ou pa menm rele m, ou pa menm di m sa. Ah, m ta pral di sa. E kounya m parèt la tou, cheri. Ou konprann? M wè w tankou pa tèlman mwen defann, li ka kraze. Jan mwen ye la li ka kraze, ou konprann? Cheri, fò m di w, w pap mennen m al manje bagay la ankò. Sa l ye la? Seafood. M te gentan di w sa cheri, ou te di m jodi a. Cheri, tèlman gon blokis nan lari a la, ou kwè m gentan fè bagay sa yo? Chak jou wi, chak jou mete m on jou. Yon ti fatig nan kò m la, genlè petèt m fè ti kouche men n ap bay. N ap pale aprè tande love. Ok. Ay, setyèm ankò m pati. Ay. Tande papi ap vini. M te manje manje la. Pitit gason m, sèl pitit gason m. Sa m tou pran yo asou mouche, m bezwen kriye. Pa m pa kriye dèyè papa w, zanmi. Wi. Antre non, pòt la ouvri. Ou mèt antre. Oh, kòman w ye la? Ou pa pou kont ou? Oh, wa jènjan? Li malad, li malad. Ou konnen depi timoun nan malad, li vin isi a. Kòman w ye, papa? Chita non, cheri. Bonswa, madam. Oh, kòman nou debake konsa? Sipriz nou t ap fè? Wi. Nou pa di m anyen, m ta prepare yon bagay pou nou. Kòman w ye la, madanm? Sa va nou? Nou la, wi. Gason? Li malad. Sa w gen la? Nan lopital avè l, li t ap plede kriye, l ap fè chyen an. E papa l, papa l gade sa pa lopital? L al lopital wi, li pa anfòm. Sa w di m la? Ale, kòman nou ye menm? Ah, nan kou. Nan kou pou mache sèlman. Hey, selibatè fè vi. Mesye, m pa janm wè Freedom menm mezanmi. Fè jènjan e jènjan yo ye. Fè jènjan, fè jènjan madanm li pa mesye. Ah, jènjan madanm li mwen. M te bezwen jan m ap, jan m ap Gade Spidom nan kay la la, m pa konn se entisyon m ki ban m sa, mwen menm m santi l ap twonpe m. Ah, gade koze. Sa k fè sa? Nan tèt li li ye. Sa met sa nan tèt ou, madanm. Bagay sa m tèlman imajine l, e kòmsi m gentan wè reyalite a, kòmsi m wè yon bagay, tèlman kòmsi m santi gon bagay ki louch. Men sa k pase, èske li sòti, li dòmi deyò? Li pa dòmi deyò. Li pa kòmsi moun ki renmen plezi, ki bagay, men sèlman fason l te ye a l pa konsa. Kòmsi kòb yo pa gen kontwòl yo, pa gen kontwòl jan kòb yo depanse. Li toujou di ak zanmi l, men mwen m pa kwè. Ou konnen Spidom se yon moun ki renmen bay. Sa ka rive. Li renmen bay, men li pa renmen soti. Sitou lè misye nan baz la, li pa renmen soti. Li pa renmen soti, li gen dwa depanse, men li pa renmen soti. A men, nòmal, si w pa renmen soti, w pa ka. Si w nèg la ap depanse, Men mezanmi, yon ti moman konsa e fanmi genyen. A kisa pou l panse a? Kisa Spidom gen sou kont li konsa? Pou l panse a. Pa nan pale de fanm. Nou pa ka kouri pran pou Spidom konsa, fòk nou konn bagay la byen. Mwen kwè nan Spidom mwen. Mwen kwè nan Spidom baz. Nèg la gon pitit gason. Pitit gason ka kloze moun pa twonpe moun. Epi l toujou di l renmen w. M ap fin fè pitit la dòmi m al prepare yon bagay pou nou, mwen nou tout ap rayi. M pa bezwen fatige w. M pa manje anyen. M pa bezwen fatige w. Dòmi m ap fè l dòmi pou m ka. Menm mwen yon ti jan piti, e ou menm k ap panse, mwen e ou k ap panse mwen. L ap panse avèk Spidom k ap twonpe l. E pa ou non. E pa ou menm non pitit. E konsa w rete pou w ap imajine de bagay konsa kapab vrè tou konsa e imajinasyon ki ka fè. Lè fini ti bagay sa yo fò w pa bay yo, w ap plede m ap mare tèt. Ti mare tèt, ap fò sa. Yo rele sou mwen, madanm. M marye, m gen mari. Rele kò w. Ou bezwen nan wè nan mwen toujou. Bay moun nan. Mwa de mari pa fini. Ou pa konprann? E moun ki pral chèche mennaj, k ap chèche mete fanm, mete bagay. E lakay mwen, men sa m se lage tèt la pou Kote sa te jere? Moun nan nan kay, mari, li gon pitit, li bay mari. Ban m met bebe, ban m met bebe kouche. Mwen swa mete l kouche. Pandansetan, mwen menm kot Spidom te la, se pase nou te pase la. Nou pa p rete? Pou nou, non, nou pa p rete. Pou nou te sòti, yon ti fèt nou gen pou nou ale, nou t ap pase devan tout Spidom. Mwen m pa nan bagay fèt, pitit, se swen pitit mwen m la pou m pran swen mari m, m pa nan bagay fèt. Banm soti. Ay fò voye l anndan kay sèlman pou rete. Wi bon pitit mwen pou okipe, mari m okipe. Ebyen, madanm gade, sa w panse a, pa panse l konsa. Konprann? Se mete mari w chita w pale ansanm avèk mari w. E pitit la tou fò nou pran swen. Ah mete chita moun nan pral bay verite si l non bagay. Non, men ou pa gen okenn prèv de sa, paske ou di li pa sòti, li pa, li bo tout tan. Sa pral fè l bay verite? E dyalòg ki Men pitit la gon grif sou li wi, fò ou ka jere sa. Men lopital. Gade, bon m di w, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, mwen menm ansanm avèk Speedy Boy antanke big patnè, n ap fè yon ti pale, n ap rale ti zòrèy nou. Tande cheri. Ok. N ap di m sa k tonbe. M kontan wè nou. M vini m pa jwenn anyen nan kay la. Ah pa pwoblèm non, e pa de sa m te vini. Pa fatige w. Enben ok, ale non, degaje nou. Koze met bagay sou dòm ap tou wè la wap li la sa. Ah men li pap soti non, depi l gentan la gen anyen k pral fè l soti. Ou pa konnen nou plis panse mal ke byen. Ap pale avèk ou tande cheri. Enben ale non, nou mache kounya. Si pat gen moun m ta touye tèt mwen. Ti tomat la lè sa. Lè m di w konsa pa rele m a lè sa yo. Ya lè sa yo nan travay li ye, sa vle di l pap bon a lè sa yo. Ou konprann? M te ba w orè m deja, m te di w kilè pou rele m deja. Ya pa pwoblèm non, paske ti dòmi m t ap fè la, m kouri leve, ok. Pa pwoblèm, kapot. Alo? Kisa? Enben, va di w li gen pitit tou? Enben cheri, Spidòm gen madanm, li gen pitit. Wè di w sa k fè m pa pale lèd avè w? M pa ka ba w tò, se Spidòm m bay tò. Wi, m pa ka ba w tò, paske Spidòm ki te pale avè w, e pa ou ki te pale avè l. Spidòm gen madanm, li gen pitit cheri, l ap viv nan kay ak madanm li. Lè w rele Spidòm la, se nan dòmi l te ye a madanm li. Yeah, se sak fèm rele w, se paske m wè nimewo a rele la lè sa, li soti lal pale deyò, e pa travay pou okenn travay. Si Spidòm di w e nan travay ou pa ka rele l e manti. Spidòm gen madanm, li gen pitit. M se madanm Spidòm, m gon pitit gason a Spidòm. Ah, enben pa gen pwoblèm, men kibò nap kapab wè? Eben ok map pran map voye nimewo a sou telefòn mwen epi map map kominike avèw epi poun kapab rankontre dakò. Oh, bonswa. Wi, se madanm Sidòm nan? Wi, se madanm Sidòm. Epi depi anba la m ap gade si m wè w, m pa vrèman konn zòn nan byen. Ah non, m te kanpe la pou m te ka wè si w ap sòti la. Sidòm ap fè yon pakèt bagay, lè l ap pran apèl, se nan kache, lè l wè m se nan konferans pou l pale. Sidòm gen yon pitit gason. Li di m li gen yon pitit gason men li di m li pa gen madanm epi li di m li gen yon nounou k ap okipe timoun nan pou li chak mwa l peye. Se mwen ki nounou an, se mwen menm ki nounou an, m se madanm Spidòm. Mwen menm ak Spidòm fò n gen nenpòt 13 ans. Epi lè m ap pale ansanm avè l li di m li pa gen madanm, se yon nounou k ap okipe timoun nan pou li. Ebyen pitit e konsa, yo toujou ap itilize feblès moun pou yo pwofite, pwofitè k nan kò l. Mwen menm m te ka nan pozisyon, m te ka ti sè m, ou pa konprann? Spidòm, Spidòm marye wi cheri. Sa vle di l pa menm di si l gen mennaj. Eskize m wi, de Spidòm n ap pale la? Ou rekonèt yon Spidòm? Wi Spidòm mari m. Oh! A e pa nèg sa ki te twonpe m nan? Cheri Spidòm e mari m wi. M gon timoun a Spidòm, nou gen 13 ansanm wi. Non cheri. Bon li fin kouche m, li pwomèt mwen yon pakèt bagay li di m konsa li ta pral an oh! Viv ansanm avè m, ki bagay sa? Bon ki pawòl sa? Wè lè m ap. Cheri mwen avè w, mwen menm, mwen menm m potko pran nan kou a non men genlè se nan menm kou a m ta pral pran tou. Se paske madam nan se yon dam ki edike li ye ki fè jodi jounen jodi a la m ka kouche avèl. Cheri pou ki rezon m ta pral fè zen avè w? Ou te ka ti sè m, ou te ka ti fanmi m, ou te ka nenpòt bagay pou mwen. M pa wè pou rezon. Lè fini tou, Espidòm ki pale avè w, e pa ou ki chache Espidòm. Li fè menm bagay la tou. Li bay anpil manti, li bay anpil manti. Li fè menm bagay la tou. Fin kouche m fin itilize m epi apre sa li fin pwomèt mwen yon pakèt bagay apre sa li di m oh li gen madanm. Li pa t di m sa depi avan. Li poko di w sa cheri si l di l sa l poko di w sa l ap di w sa sa gen pou l rive. E m gen randevou avè l la. Jodi a la? Wi. Antouka medam sa deja fèt, m pa ka retounen sa k fèt la, m pa ka defèt li, li deja fèt. Men m swete ou menm ki ou pa gentan viv sa l viv la, m swete Bondye panye w de sa pitit. Sa vrèman fè mal. Pa gen anyen m ba nou pitit. Vye nèg sa. Eskize anpil eskize, anpil eskize. Non, pa pwoblèm cheri, tande. Ah, ou pat menm bezwen fè jès la ansanm avèk mwen. M pa fè jès la pou Spidom, m fè l paske m chwazi fè l, ok? Pa bezwen. Ok, Spidom ki pa gen rezon men pa t konn tout bagay sa yo. Mwen menm tou m pat konn tout bagay. Ben men sa m ap fè. Mèsi, kòman w ye? M pa vle. pi mal non. Kòman sante a ye, tout bagay yo? Mwen anfòm cheri, so. Mwen figi a fre. Ah, wè, e travay m sot travay la, epi tou m tou di bon m fon pase la, wè m pase kote w la. Se pa dat m ap tann ou la non. E vre? Wi. Ah, ok. So, sa w pot pou mwen la? Ah, ou konnen, ou te di nou t ap rankontre jodi a. Nou vin rankontre pou nou pale plis. Bon, sonje la vre. E pase m sonje la n te kontre. Se sa k fè m te ba w randevou. Ok, pa gen pwoblèm non. Apre sa, kòman ti gason an ye? Yo pa pi mal non. Tout bagay anfòm. Ou konnen dam k ap travay lakay la. Men dam nan cheri, men dam k ap travay la. Men Dye nou kounye a. Konsa wi. Madanm sa ki t ap travay lakay ou a. Kote, kote. Wè mouche. Oh, ou pa konn kiyès sa? Ou pa konn kiyès sa? Dam sa ki Ou pa konn kiyès sa? Speedo. Gade. Konsa w pa moun? W ap mache itilize feblès jèn fi, pa vre? Dam sa k ap travay lakay ou a, byen fèt. M ap travay lakay ou, m gen 13 an ansanm avè w, Speedo. Ah, sa se moun k ap travay kòm sèvant ou? A vle di ou fin itilize m, ou fin fè tout bagay, apre sa w ale? Non, bagay yo pa konsa. Se kenbe ou te fin kenbe mari w la, m kite l avè w la, m ale. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Di w ki sèvis w ap rann mwen? Di w ki sèvis w ap rann mwen? W ap pase lakay la, w pran sak zorye ranyon yo gen lakay la. Wè sa m t achte pou ou yo fout kite w la. Valè, èske w imajine valè tan w fè m pèdi? M ap pran pòz ti granmoun mwen, m p ap soti, m p ap met rad, m ap mare tèt maten, midi, swa pou m okipe pitit pou ou, m ap fè manje kite pou ou, epi e sa w remèt mwen? Cheri, ou konprann, ou E kisa? E nan lari a, ou pa ka pale E kisa? Nan lari a, sa vle di, E pa nan lari a ou te fè fòk sal ou a, tenten w lan e pa nan lari a ou te fè l? Si yon moun ap pase la panse kòmsi e nou pwoblèm nou ye, se yon bagay mwen fè w. Ou wè sa m di w la non? Franchman m regrèt, m regrèt. Ou konn tande regrèt? Ou fè m fè 13 ans gaspiyaj wi Freedom. Cheri, 12 ans nou genyen. Cheri, ann ale w al dèyè ranyon yo, ann ale w al dèyè tenten yo lakay la. Ranyon yo ann al dèyè yo. Cheri, poukisa w ap Cheri! Ann ale, ann ale. Cheri! Ann ale, ey, m pa nan pale cheri, ann ale.